Shit, man. Mesye, sa m fè la menm? M pral dòt, mesye. Non, m konn sa m pral fè la, wi. Ban m kouri rele lè m pase. Wi. M an danje la menm. Gyèt. Sa fè konsa la? M nan travay misye ap rele m. Yo! Wi kouzen, kòman ye la kouzen? Poze men, ou konnen fredi an k ap kraze m menn. Wi kouzen, yon bagay n ap mande w la wi kouzen silvouplè. Sa w gen la? 2000 dola m t ap di w voye kounya pou mwen silvouplè kouzen. Sa ou fè l? Ou malad menn? Non m pa malad non kouzen. Ou grangou? Non m pa grangou non kouzen. Non. Pòtay mwen ye la wi kouzen, pòtay mwen ye la kouzen. Fè sa vit kouzen, fè sa vit kouzen, pase m tou pre yon biwo la kouzen. Hein, ki bò ye la? Mwen pòtay la. Matisan m pral pase la, kòb 50 la m t ap di w voye pou mwen silvouplè.